n ap fè, m se premye moun. Ok, ya. Ok. Ou se premye moun ki kanpe. Ah, yes. Ou se premye moun ki kanpe pou di wi. E non sèlman ou di wi, men non sèlman ou di wi, men ou ankouraje lòt moun. Donk, m pa gen anyen pou m ta ba ou. M di w mèsi, epi mwen ba w ti regalo sa a. Li pa gwo bagay, men se jès la k konte. E m kwè ke ou pral plonje ladan l, paske gen bon bagay ladan li, paske li chaje bagay pou fòmasyon. Bondye beni w, pran sa pou mwen. So, Pastor Wesley, he's giving her a gift. Well, this is a book which has a lot of knowledge about that scripture and things for leaders in the church. And also, Pastor Wesley was telling her thank you, for her responsibility, through this workshop. So she is a great leader. It's not only for being on time, do that. Also, she's responsible to motivate the other students to take part of this workshop. Mwen vle envite Pastè Wilson, Antonio Raphael Wilson. And also, Pastor Wesley is inviting Pastor Wilson also. Pastè Wilson se youn nan moun ke nou genyen nan Makoris ki fè pon ant tout aktivite ke mwen menm Pastè Wisly m ap fè bò isi a. So Pastor Wilson, this is one of the leader in San Pedro de Macorís, which that makes a lot of ways for Pastor Wesley. So whenever he has a formation or instruction about anything. Donk nou di mèsi e n ap mande pou li resevwa sa pou nou nan non Jezi. And we want to say thank you, and we are asking him to receive this gift in the name of Jesus Christ. What's the name of the city? San Pedro what? Yes, San Pedro de Macorís. San Pedro de Macorís. No? Nou pa kapab pase Pastè Nicolas. Pastè Wilson. Pastè Wilson. Sou silans. And also we can stay silently. Cameraman. So without calling our Pastor Nicholas. Se pa paske tout lòt moun yo pa, tankou prezans yo pa di nou anyen, men tou senpleman, e Pastè Nicolas se youn nan moun ki fè anpil, anpil, anpil efò pou l rive la bonè, epi pou l ankouraje Pastè Wilson epi tout lòt moun ki Makoris lòske gen yon fòmasyon. And well, what I'm doing now, well, that doesn't mean the other student, they don't do anything, but we want to encourage or we want to recognize so that the pastor, Pastor Nicholas, is from San Pedro Macorís, for his sacrifice, for his motivation, just to take part of this workshop. E se youn nan moun tou ki pa janm vle fè anyen nan Makoris, pran de desizyon pou l pa mete Pastè Wesley okouran. And also, this is one of the leader that lives in San Pedro Macorís. Whenever Pastor Nicholas want to do something, so he makes sure that he advise Pastor Wesley first about anything. Mèsi, Pastè Nicolas. Resevwa sa pou kontinye fòmasyon a la mezon. So thank you, Pastor Nicholas. So receive that just to keep sharing or continue this instruction to your ministry. I see where that is. That's quite a way. Quite a distance from La Romana. Yep, that's really far. So it's about 34 kilometers, 34 kilometers from La Romana. Yeah. E On the map. Nou konnen apre chak gwo efò ki fin fèt, e apre tout gwo efò sa yo, n ap di sètifika sa a, se li menm ki pou kouwone tout efò ke nou te fè a, tout sakrifis ke nou te fè yo. E gen moun nou wè ki pa pale, men yo di anpil, anpil deja. Pa egzanp, yè swa, mwen resevwa yon, wow, m pa konn kijan pou m eksprime sa. Mwen resevwa des mots de la part de sœur Gueldine, m pa vle pase sa sou silans. Kote ke nan mo sa yo, li remèsye Bondye, li remèsye pastè Dan, e li remèsye frè nou Ruckendy epi mwen menm, e nou te pran sa vrèman gwo lè nou te wè l pran tan li pou l voye tout bèl mo sa yo pou nou. Donk, nou kontan e nou di l tou mèsi lefè ke li te panse fè sa epi li te asiste nou tou. So some of the students, they didn't come over and say something special, but they write Pastor Wisly on WhatsApp to say thank you to Pastor Dan, thank you, you know, for week and Pastor Wisly, you know, for this mission and for this great job that they are doing, you know, in the community or in the congregation. Ok, nou prale prezante sètifika yo. N ap rele sè Exulienne Desulmé. And we're just gonna give now the certificate, and we're gonna call someone else. N ap rele pastè Jean Hérard Pierre-Louis. So we're gonna call Pastor Hérard Pierre-Louis just to give him his certificate. I'm just gonna get some picture. Ok, mèsi. Pastè Jean Préval. Pastor Jean Préval, we're gonna give him his certificate. Ok. Pa, ou ta kanpe, ou ta kanpe, ou ta kanpe konsa, mete yo sètifika nan mete sou chèz la, epi ban m pase. Non sèlman nou pran sou youn. Ok. Nou pran sou YouTube. Pran foto mwen. Pastor Nelson Inocencio. Ok. Pastor Nelson Inocencio. Yep. Mande pou m kapab aplodi. Ok. Kote sètifika byen. Dakò, dakò. Yep. Ok. Sè Nelson Marie Gueldine. Nelson Marie Gueldine. Pasteur Nicolas Jean-Baptiste. Pastor Nicolas Jean-Baptiste. Non, nou pa pran foto. That's a little to the right, so there's not so much light behind them. But there's a bright light behind them. Pa, fè yon ti kanpe la, paske bon, you see now? That's better, yeah, thank you. Okay. Frère Philippe Pierre-Louis. Philippe Pierre-Louis, it's our brother. A little bit more to their left. Vini, vini, vini. Or to their, yeah. Okay. Yeah, away from the window. That's good. Okay. Pasteur Raphaël Antonio Wilson. Raphaël Antonio Wilson, pastor. Okay. Yeah, it's his son. Yeah. Saint Michel Marie Rosalie. Saint Michel Marie Rosalie. Ok. Pasteur Wilson Pierre Louis. Wilson Pierre Louis. He was very quiet the whole time, this time. Yeah. Frère Exilienne Desulmé. Yeah. It keeps moving. Yeah. Need him a little further to the left. Away from those big windows. Yeah. Pasteur Charles Philogène. A little bit more to the left. Vin yon ti jan pa konsa. Okay. Yeah, that's better. Move your camera a little bit. Good. All right. Yeah. Very good. Eugène, is that how it's pronounced? Frère Antonio Silvestre Villegas. Alò mwen, m ap fè foto pa m nan ansanm avèk tout, e fè foto. Yeah. Just klike la. Nou fè foto ansanm. Get a camera. Ok, sa se pou tèt pa m. Toutalè, ann mete sa la. Ok, vini, ann nou ranje, ann nou ranje. N ap fè avèk la konsa. Ah, ok, ok. Sa non, non, non. Yeah. Ok. Bon, mentnan, nou tout ap kenbe sètifika nou. I'm coming. You ready? Talè, non, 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 fò nou tout ale. M ap fè yon fason, menm mwen menm nan foto a tou, m ap fè yon fason. And then July 2020 and October 2020. Did everyone leave now?